Wendy, sa w panse si nou mande madanm nan yon ti enfòmasyon de papa nou? Ebyen, ann al kote l non. Bonswa madam. Bonswa madam. Kòman w ye madam? M anfòm wi, e nou menm? Nou pa pli mal non, silvouplè ou pa rekonèt yon mesye k rele Zazou? Zazou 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 Ok, kisa pou nou fè? Donk misye se papa nou li ye, men depi nou tou piti li anneke kite nou nan men manman nou, li pa janm okipe nou. Manman nou vin mouri, nou pa gen moun ki pou ede nou, n ap mache mande moun pou li. W ap ka fè nou wè l silvouplè? M sonje, m sonje m te yon kote, yon jenòm ki te parèt ki te di l rele Zazou. Men mwen jan m wè l la, m wè se yon gwo mesye, yon gwo pòtray. Nou pa rekonèt li non. Non, mwen menm pou jan n ap di m li pati, li pa okipe nou. Jan m wè jèn gason sa ap mache nan lari a, ta sipoze gen 2 bèl pitit fi konsa. Li ta sipoze okipe yo. Donk, Menm lekòl non yo pa peye pou nou. Kisa? N ap fè twazyèm ane. Kòman twazyèm ane a? Twazyèm ane n ap fè wi. la. Oh oh! Hey! Men kòman nou fè menm pou n al lekòl? Nou pa ale ankò. Nou pa ale. Depi anvan manman nou mouri, li te mete nou lekòl, nou rive nan twazyèm ane. Nou pa gen moun ki pou ede nou. Ebyen, m sonje m te yon kote m te rankontre jenòm nan. M ap fè nou rankontre avè l. Kilè w ap fè sa pou nou? Bon, m pa ka ba nou jou non. Paske se pandan m te kanpe avèk yon zanmi m, epi li te bezwen zanmi m nan, e sa k fè m te rankontre avè l. Si se pa sa, m pa t ap konnen l. Oh, enben oke, p ap gen pwoblèm non. Ou p ap pèdi sa. Ebyen oke, dakò. Nou fè w konfyans. Silvouplè madam, kòman w rele menm? Oh, mwen m se Doun. Mwen menm se Sendy. Mwen m se Louzna. Dakò. Men nou pa gen telefòn? Nou pa gen telefòn non. Men ki kote nou rete? Nou pa ret nan zòn nan non, nou ret byen lwen. Ok, ban m fè yon bagay ki pi senp. M panse m ka ede nou. Kòm, wi, m rekonèt papa nou, se vre, men m pa konn kilè m ka rankontre avè l. Èske l ap yon pwoblèm pou nou vin lakay mwen? Donk p ap gen pwoblèm non, paske yon moun nou bezwen ki pou ede nou, nou pa gen moun ki pou ede nou. Ebyen ok. M pa ka, kounya la m pa ka di nou m ap tou al avè nou, non sèlman nou pa gen rad nan men nou, epi s on moun chita la ap tann. E lendi 10 è, m ap tann nou nan menm espas la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Tou mache avèk rad nou epi m pral lakay, m pral lakay avè nou. Mèsi anpil wi madam. Se ou k konn kisa ou fè pou nou la wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm madam. Paske, Sandy. Nou pa kontinye wout la ankò. N ap retounen. Ebyen madanm, lendi si Dye vle. Ok, dakò medam. Dakò. Wouch, mèsi wi Bondye, mèsi paske w voye yon moun sou wout mwen. Jezi. Lala, ou poko janm di m anyen de bay nimewo a m te ba ou a non. Nou t al nan lanmè. Nou te gentan soti plizyè fwa. Se pa fasil. Se pa fasil, li fasil non. Men renmen, renmen moun ki renmen w. Li fasil. Konsa, li fasil anpil. M byen renmen l. M renmen l anpil. M di w m renmen l anpil. Pa renmen gason ki fasil. Nou te al nan. Sa pa vle di w pa renmen gason fasil men renmen w poko renmen. Si w te renmen sa se yon lòt bagay li te ye. Ban m di w. Ou konnen lòt patnè a, gwo zago a, gwo mawozo a, gwo zòtèy la, gwo soulye a, pa janm kite m anrepo. Sa ap anmède m, kanpe m kareman, solèy la ap touche m tou de gwo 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 nan dèyè m. Makomè w li fen anba bouch mwen tou. Li jwenn nan, li jwenn, li jwenn anba bouch mwen tou. Ou pa pouse l. Pa pouse l. M kwè santiman l pa genyen. Pou joure m konnen m joure nèg sa. Santiman l pa genyen. Ou bon konn wè sa. Li sanwont. Santiman l pa genyen. Men l pa konn lè moun nan pa renmen l. Santiman l pa genyen. Kon moun pa renmen w, ou pa bezwen ap fè chen nan pye l. Santiman l pa genyen. Ben l pa konn mezi pye l. Li pa wè lòt ti jèn nan ki gen menm nimewo pye m avè l. Ap anmède lespri m. M panse pa ka sipòte l non menm. M pa ka sipòte l kòmè, m pa ka sipòte, m pa vle wè nèg la non. E di m wè l kole nan dèyè m, li renmen m, li renmen m, li renmen m, m pa vle wè nèg la non. M byen renmen ti koup la wi. Ou byen renmen? Ou wè lòt semèn m pa fè cheve m menm jan. Oh tèt chaje. Ou ka sanble. Oh oh. Ou wont la. Ou pa wont? Silvouplè. Ou renmen bay lanmou an. Lòt semèn m ap kòde tèt mwen, wè m trese yo. Pou m kòde yo menm jan ak cheri a, menm jan ak bebe. Antouka, m pa wè kilè pou m marye la. Maryaj mwen bezwen sèlman la. Marye m bezwen marye sèlman. Tèlman m santi m damou, m santi m anlè. Pa konn renmen. Ah, e maryaj ou wè devan, pitit. Byen fèt, pitit. Byen fèt. Ou pral nan maryaj la? Salut bèl moun. Bonswa mesye. Fè ti chita. Sa fè m plezi wi paske w rele m la. M byen kontan wè w. Depi lè w konn rele m, ou pa rele m non. Bana. M pa t sonje non. M pa t sonje. Pran nimewo m ou pa sonje. E sa k fè m pa t rele w, m pa t sonje. Ou pa sonje pou rele m? Ou wè pandan m chita la, m raple m m te sonje m te pran nimewo w m pa janm fè anyen avè l, kounye a m di ban m rele w. Sa montre m ke w pa t tèlman enterese. E pa vre. Ou te pran nimewo a men w pa t tèlman enterese. E pa vre. E pa vre. Si m pa t enterese m pa t ap rele w. Si w te enterese depi menm jou a m panse w t ap rele m. Sa va se pa ou li. Alò, w t ap rele m, ou pa t vle pou m konprann anyen paske ou t ap fè ti kapris. Bon, ann kite sa. Kite sa. Ann kite sa. Kijan w rele menm? Alò, non pa m se Simo. Trè senp. E ou? Mwen menm se Do. Ok, kisa w fè? Bon. Sa m ka di w? Bon, m tèmine etid mwen. M aprann syans enfimyè. M ap travay. E ou menm? Bon, alò mwen m di w mwen se mizisyen, donk m ansenye mizik, epi. Sista, ou konn poukisa m rele w jodi a la? M pa ko gon ide non. Kòman sa? M pa gen ide non, sèl sa m konnen, depi m avè w ou toujou gen bagay pou di m. Jan w toujou sou men w? Jodi a, m pa sou sa non. E se si ou wè kè m kontan. Ah, gen kèk tan la kè w kontan. Sa vle di si se yon bagay w ap di m, jis di m li. Ebyen, sa m ap di w la, jodi a m pran desizyon pou m prezante w moun nan. Oh, kounye a w ap travay? Kounye a w ap travay. Men nou la lontan, ou pa t ko rele l? Non, m pa rele l la. Jean-Maïs? M espere w jwenn li. L okipe. L okipe nan fè kò. Pa vin gate li menm la non. Ok, ok, ok. L ap dòmi. Wi, alo? Wi. Bonswa. Sistèm saj. Kòman ou ye? Anfòm? M byen kontan sa. E m pa konn si sa ap deranje w. Kòm m te pale yon bagay ansanm avè w, jodi an ke m te vle tèlman m kanpe ansanm avèk sista m la, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm? Ah, ebyen ok, m ap tann ou. E m panse. Ah, ok, ok, ok. Ou sonje kote nou te kontre a? Humm ok. Depi w fè yon ti avanse pi wo, w ap jwenn nou. Nou pa twò lwen la. Ah ebyen dakò, m ap tann ou. Dakò. Ta sanble se pa ou sèlman ki enterese, e pa l dakò. Kòman, kòman? Sa vle di yon fanm tankou m kounye a l pa ta enterese? Oh, e sa k fè Cliff te enterese a manman? Pa pale m de Cliff non souple. Ok chérie. Bonswa. Kòman ou ye chérie? M anfòm, wi. Anfòm, wi. Ou bèl, wi. Oh, mèsi. Ou menm tou. Ebyen, depi m ap vin koute yon zanj konsa, fò m toujou bèl. Ou toujou menm nan. Ah wi. Oh. Aprè sa, sa va byen? Tout bagay anfòm, wi. Ou te di m sa, ou prezante m yon moun. Jodi a m vini, ou prezante m, sa fè depi jou sa. Oh wi, men jodi a m deside. Ok. Stanley, sa se sista m. M prezante w. E li menm m panse l ka di w plis. Ok. Non pa m se Stanley. Mwen se Jubertline. Anchante. Anchante Stanley. Mèsi. Anfòm? Anfòm, cheri. Ou pa anfòm? M ka di sa, gras a Dye. M kontan wè w wi. Gen bon menm tou wi. Sa fè lontan, mwen bezwen wè w. Wi, lontan sa. Aprézan, ou vrèman bèl wi jodi a. Oh. Sa vle di jodi a ou wè m bèl konsa sèlman? Anpil. Ou tankou yon zanj cheri. Sa k pase? Sa k pase? Paske ou vrèman bèl cheri. Paske kè m kontan jodi a pou sa k fèt. Se vre? Yeah. Ebyen kisa nou fè sista ou prale? Nou prale. Nou prale? Ebyen, m panse m ap rele w pou n ka pale plis de tout bagay. L ap pi bon. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Mèsi. Dakò. M te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou. Dakò. Ebyen bebe, nou prale? Sista, w ap akonpanye nou? San pwoblèm. A ben ok. Ann ale cheri. Mesye gad dat m kanpe la m pa janm wè Lady pase nan zòn nan la non men. Kèt mesye m genlè pap pran okenn pwason nan sa aswè a non. Waw. E m ap ret kanpe la toujou men byen petèt lè m pral lakay mwen m a rankontre ansanm avèk youn. Men m ap fè w poste la toujou wi. Gade, gade! M pa ka pa janm pa jwenn misye nan wout la men. Yo brother, sa k gen la? Ose patnè, ou konnen m pa ka pa ba w baz men. Monchè, m fin gen met ti rad mwen sou mwen epi m vin kanpe nan zòn nan men. Genlè aprè midi an jan m ap gade a la m pap janm yon grenn pwason antre nan nas mwen non men. Epi mwen la kòm m t ap antre la papa, e pase m wè w kanpe bò mi an la. Sa k pase menn? Pale avè m. A ou konnen menm m pa ka pa vin ba w love la men. Monchè w konn sa menn. Bon ou te ban m fo travay monchè, travay la akonpli men. Ya, ya, m Ou pap gen twòp efò pou fè non men. M t ap kontan papa, m tèlman renmen fanm sa men. Sèlman ba l kèk jou ou pa pale avè l, ou pa ekri l. M pap gen kè papa, m fè tout tan sa pa pale avè l men. Wè fi, fi e konsa yo. Depi w moutre fi an twò sou sa l ap fè w fè makak. Yo, m renmen fanm nan men. Tande papa, m konnen w renmen l men fò w pa kite lanmou mennen w, fò w gen tèt. Yo, men m pap ka fè tout tan sa men pou m pa pale ak fanm nan non men. Men e se si m ta ba w kote w wi men. Yo brother, kite m eksplike w men. Ou wè nan lavi, ou pa sipoze fòse yon moun, e ou pa sipoze moutre moun nan ou twò renmen l. Ou wè depi w moutre moun nan ou twò renmen l, l ap fè w fè makak. Ou wè lè w a yon fanm, sa ka rive w nan diskisyon ansanm avèk li. Ou wè menm lang a dan, malgre yo zanmi, sa konn rive dan mòde lang lan. Men sa pa vle di ke yo pa zanmi. E konsa bagay yo ye men. Ou renmen ansanm avèk yon fi, nou nan diskisyon, nou pa pale, fi a pa janm pale avè w, li pa janm ekri w, li pa janm rele w, wake up may ou brother. Ou menm, ou pa gen pou pede ekri l ni pou pede rele l. Fè yon 3, 4 jou ou pa ekri l, ou pa rele l epi pou wè si li p ap sonje tout bèl moman nou te konn pase yo, pou wè si li p ap rele w. Yo, on sèl bagay ki, on sèl bagay ki ka fè m pa panse a manzè men. Sèl si m ta rete bò kote w, kòmsi w toujou ap pale ansanm avè l. Men lefètke m poukont mwen menm, A madanm mwen map panse. Yo, banm di w pawòl. Mwen renmen fanm nan twòp. Yo, banm di w pawòl menn.